pwoblèm lakay mwen la. Paske l ap itil yo. Wa Devès sa w vin fè pitit la di, se tèt li l ap kraze, li pa ka kraze manbo Similòm. Mwen gentan fè non m deja. Dayè m toujou moute nan Facebook. Yon manbo, menm lè l te gen mirak, menm lè yon manbo te gen tout fòs li, menm lè manbo se manbo moman li ye, se pa tout moun k ap vin lakay li k ap jwenn. Non. Sa pa egziste nan mistik. Gen moun k ap vini k ap jwenn, gen moun k ap vini k p ap jwenn. E gen moun k ap vini tou l ap pran tan pou yo jwenn rezilta, gen moun k ap jwenn rezilta fast. Sa depan de kè l, sa depan ke ki moun li ye, sa depan de aksyon an, sa depan de dosye a, èske l gen rezon oubyen l antò. Se sa k fè w gen men dwat, ou gen men goch. Bondye ba w men dwat, li ba w men goch. Men goch la pou lè yon bagay pase mal. Men dwat la pou lè ke w dwat nan vi w. Men goch la pou lè w kwochi nan vi w. Jounen jodi a, si m te mouri lakay mwen avèk melon k t ap pike a, ou pa t ap jwenn mwen jodi a pou m te voye 1000 dola ba w. Ou pa t ap jwenn mwen pou m te fè w kado 1000 dola pandan ke w t ap kriye, w t ap mande nan Facebook la. Ou te vin avèk yon kwiy nan men w. Ke manbo a te vini l mete nan kwiy la, se pa repwochan non, engratitid ka koz ke moun repwoche w. Se kounya m konn wè, lè madan Pit ap di men sa l fè pou moun, se engratitid ki fè moun ki gen repwòch. Paske san engratitid, pa gen repwòch. Kounya pran pitit la wap vin fourel anba manbo ti ponyèt ki pa ka travay, sa vle di li pral pran similòm, li pral pran lwa, non cheri. Manbo a pèdi wòl li. Paske l te moute live. Li te moute live. Li te di se ou menm ki fè pitit la vin fè kaka konsa. Manbo vòlè. Li te di pitit mwen konsa ke koupe avè bòpè l. Paske l te gon lwa nan entènèt. Jounen jodi a l pa ka prann pou l ap di wi, wi, tèl bagay. Poukisa w pa t asepte l bifo? Why ou vle asepte l pou le moman pou w ka vin mache sou fyèl manbo Similòm? Pou w ka di ke w gen manbo Similòm nan men w? Pou w ka di ke manbo Similòm jodi a m pral mitonnen l? You get lost and you will be lost your power and all your good energy will come around me now. Whoever try to cuss at me. Nou tout k ap ranse avèk mwen la, tout bon enèji nou ap vin jwenn mwen la kote m chita pou m gen fòs, pou m travay. E sa k fè m mete yon mayo a wòm pou nou, pou m ka resevwa sa ki bon an. Men sa ki pa bon an, pa layi, pa laya. Men sa ki bon an, pa lami, pa nyòl. M ap kanpe a nou tout e m pa gen pa bezwen bakòp. Moun ki vle ede m, y ap ede m. Moun ki gen volonte, moun ki gen fòs. Manman pitit yo sèlman se yo menm ki bakòp mwen. Tout manman pitit yo se yo ki bakòp mwen. Sa k pa fè pitit se milèt ou ye, fou. Men manman pitit m yo avè m, yo avè m. Paske sa m ap andire a la e pa sèl mwen menm ki genyen l nan mond lan. Gon manman kanmenm k ap viktim de sa. Gon grenn manman k anba live la kanmenm k ap pran de sa. M se manbo ponyèt la, m se manbo fòs la. M ap salye tout 1700 moun ki la yo. Pa bliye pou n ale nan www.blondediferdinandshop. Se pou sa w vle manje m Ralph, m p ap lage Blondedy. Mwen kanpe avè l a bout. Ou pa vle moun ki gen limyè bò kote l, but m kanpe avè l a bout. M pa bezwen site non m pou m kanpe avè l. Paske dayè sa pou l te fè pou mwen, l fè l pou mwen deja. Moun pa bezwen fè bagay mil an back and front pou mwen, pou m apresye l. Mwen kanpe avè l rèd. M p ap lage l. Espri m di m non. Yèswa m te di m ap lage l nan kè m, Bondye di non yèswa. Espri m di non. Espri k te vizite m yèswa di non. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Mwen bezwen w pou kanpe kote madanm sa. M pa konn pou ki rezon. M pa konn pou ki rezon. Bondye sèlman k konnen. 3W Blondedy Ferdinand Shop, se la w ap jwenn Blonde Light dechoukay. Carole Magic White. Paske moun sa yo se yo k sipòte mwen. Jounen jodi a si m gen kote pou m rete pou yo pa mete m deyò. M pa di se yo k achte kay la but yo sipòte m pou m kenbe l, pou m gen kote pou m dòmi. Paske lè yon moun ba w lebwa, li ba w lebwa. E pa bliye pou nou pase nan www.ilandmoroshop.com pou n al pran bèl rad nou. Tout moun sa yo se moun ki kanpe avèk mwen. Pa bliye Marie France Sena ki kanpe avèk mwen, zanmi m, afè pa m, sè m. 6 31 708 21 21 pral pran douzèn dra w. 135 dola. Se poutèt Marie Sena m ap pran tout frap sa yo. Y al peye Ralph pou yo fè pitit la vin bay manti. Madanm Miami an rele pitit la nan telefòn pou l al fè kreye koze pou l vin bay sou do m. Men madanm cheri m nan, m ap fè w kriye anpil. Nèg kraze m. M ap fè w kriye. Rete la pou w wè. E la w pral wè si m gen pouvwa oubyen not. Pou yo fè manti, pou yo ka vin bay manti sou mwen pou desann mwen. Yon moun ki bezwen manbo, ki t ap travay avèk manman l, li bezwen manbo jounen jodi a, kisa l pral vin di pèp la pral tande l pandan l di l manbo a? Nou panse pèp la enbesil li ye? Pandan se tan w bezwen manbo, kounye a manman w te sesi, manman w te sela, manman w te laba paske w bezwen manbo. Kounye a w bezwen pran plas manman w lan, ou pa t ka touye l, kounye a w bezwen pran plas la avèk melon, tchoup, tchoup anndan kay la. Pa gen moun k ap tande bagay sa. So m pa vin la m pale de ou menm. Paske w se yon moun ke m flòche nan twalèt mwen. Gen dosye w flòche l nan twalèt. Paske w deja manman deja, ou pa ka tounen ou pa ka lòt moun ankò ke manman. Paske si manman m te la jounen jodi an, m t ap kontan pou m ta vin, m pa t gen chans m te mennen l nan peyi etranje. Pou m ta mennen l vini la, pou l t ap kouche nan gwo kay la, pou l t ap leve fè yon ti manje pou mwen menm lè l pa gou. Menm lè manje a pa gou, lè yo fin granmoun, yo fè manje san sèl, yo fè manje tout jan. M t ap kontan. M t ap di bravo, manman m la l ap jwi m, men malerezman, pou mizè manman m pase, li fè yon ti jwi m wi, paske m te gentan gen kay la anwo a, m mete l nan kay la, m te tire l nan kay kraze a Raboto a. Manman m bati kay pou m mete l, m te tire l nan kay kraze. Pitit la tèlman bay manti nan live, o se grann li ki te konn okipe l. Ki moun ki te konn okipe grann ou? Sou kont ki moun grann ou te ye? Kote grann ou t ap travay? Li komès, li bagay, ki moun ki bay grann li l? Kay ou t ap dòmi an, sa k achte l pou grann ou? Grann ou te gen kay? Se de ti kay kraze l te gen Raboto wi. Kay m ap dòmi Chatlen an, kay m ap moutre pèp la, anba a potko gen anlè a, se pou manman m wi m te bati l. M bati kay pou manman m epi m te bliye pitit mwen. M ede sè peye lekòl epi m te bliye pitit pa m. Men sè m gen pitit li k ap fè filo, l di m mèsi epi m te bliye pitit pa m. M ap voye kòb bay vwazinay etranje k ap di m mèsi m te bliye pitit pa m. Mèsi Jezi. Pitit la m pa konn ki kote m te jwenn li non pou m te mennen l nan peyi etranje. Genlè se nan òfelina ki mennen l nan peyi etranje. Yon pè ki aplike pou li k mennen l, se pa manman l ki mennen l, e pa li k ba l rezidans. M pa gen pou m di anyen ankò. M vin fè live la, m vin pale a pèp la. Men w konnen lè bagay fè w mal, w ap toujou pase sou li. Jiskaske w bliye sa. Men li pa yon lafen di mond. Lavi w ap jwenn sa. Apa m mennen yon nèg Ozetazini? Apa l rete bò kote m? Ebyen w pap jwenn tout moun menm. Li rete bò kote m. Li toujou la pou mwen. Se li menm k ap konsole m. Se li menm k ap ban m lebwa. Se li menm k ap fè tout bagay pou mwen depi yèswa. K ap fè m konnen ke li bò kote m, li avè m, pa worry. Lavi p ap di w se pa yon sèl pitit ou genyen. Pitit lan imilye w nan Facebook. Li di pitit ou imilye w. Pitit pa l gen pou l imilye l pi mal demen. Paske lavi se konsa l ye. E lè pitit ou ap imilye w cheri menm fizye l ka fizye w. L ap imilye w pi mal toujou. Paske tout sa w fè manman, se li menm pitit pa w fè demen. Paske ou pouse pitit, ou gen doulè a, ou konn doulè pitit. Yon sèl bagay m ap di, Ralph di ke l gon dezyèm live ankò, pitit la ap vin pale ankò, fè l di tout sa l vle. M deja siyen non m deja. Nou vini pou nou fini avèk mwen, paske m ap fè kòb, nou pa ka fè kòb. Menm si nou ta bat pou nou fini avèk mwen, nou p ap kapab, paske manbo ponyèt la rele manbo similòm. Yeah! Humm! E ponyèt sa, li pa ponyèt pou detwi, li ponyèt pou reyini fwaye, atache fwaye, sove lavi pitit ki malad, moun fou, mete yo lakay yo pou yo dòmi kay paran yo, timoun fou k ap derespekte paran yo, minote baka sou yo, minote. Dènye tchèk m te fè sou pitit fi m nan, kat la di lajan, lajan, money, not foli. Anbisyon de kòb, li pa gen anyen, tèt li dwat, se rich li bezwen rich. Enhen, mare baka a, mare yonyon an, mare dyab la, minote l pou paran timoun yo. E s on fyète pou mwen, pou m bay pèp la rezilta. M poko janm rele yon ougan pou m di ke menm gon kes la m pa ka fè l fè l pou mwen. Mwen k travay a ponyèt mwen. E jounen jodi an, whatever jan nou konnen se mwen k travay a ponyèt mwen, li di l, li di l nèt. Nou te, se pa t mwen ki te fè travay yo. Si m pa fè travay yo, kòman pitit ta panse ke l ka fè menm jan a manman l? E paske l wè manman ap fè Deliz. Li wè manman ap fè mèvèy. Si l ta di manman l djèg, se paske l te wè djèg la t vin fè djèg tou. Nou toulede a se djèg. Ou pa ka djèg pandan w ap bay rezilta. Ou pa ka djèg pandan y ap vin peye w. Ou pa ka djèg pandan w fin travay pou yo rele w pou yo peye w. Menm lè yon manbo t ap fè djèg, li pa ka fè djèg pou dezan, pou twazan, pou l an piblik konsa. M se sèl manbo ki an piblik lè m vle, m pale lè m vle, m di sa m vle. E ou menm ki chita anba live la la, ou bezwen yon bon maji ou pa rele m, ou nan erè. Ou vle al vwayaje Ayiti pou yo kidnape w, rele. Rele King Manbo Similòm, today I'm the king. Today I am the king Manbo. 786 702 19 03, 786 319 29 19. Men boutèy chans lan ki mete m kote m ye a. 417 dola. Gen youn ki 217 dola. Devèn, kontrayete, boulvès, ti yonyon, ti baka, ti dyab sal ki sou la retire l rapid. Ou pa bezwen okipe w. Nou tout nan Facebook la. N ap chita, n ap wè tout afè nou.